Wi, alo mesye, ki meni jodi a nan HNT Copa Resto? Wi, bonswa madam. Wi, pou jodi an, nou genyen bouyon, nou genyen taso kabri, nou genyen pate kòde, nou gen fritay, nou gen griyo, epi nou gen bon manje, bagay nòmal, paske nou menm nan HNT Konpa Resto, nou fè bon manje. Kèlkeswa sa w bezwen an ke n ap kapab ba ou l. Nòmalman, mwen pral ba ou meni an, epi w ap chwazi sa ki nan gou w pou nou kapab resevwa w, oke? Ebyen oke mesye, mwen vle yon gran bouyon avèk yon ji sitwon, avèk yon gran pla kabri pou m ka ale lakay mwen. Mèsi. Ebyen oke, mèsi madam. So, byenveni nan HNT Resto. Ke ou mèt fon ti chita ke n ap vini pou nou resevwa w nan non HNT Konpa Resto. Oke, mèsi.